Paske pa m te kenbe m di anpil, gade m. Pa m te kenbe m di anpil. E pa m pap di, m pap di m te konn ap fè move bagay nan lari a, men lè m gen chans pou m fè move bagay la, m fè move bagay. Bonswa, bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt, m tounen back avèk yon ti nouvo videyo pou nou. Ok, so, ti videyo sa, se yon ti videyo trè senp, trè, trè senp m vin fè la pou nou, timoun. Trè senp m vin fè la pou nou. So, si nou te gentan nan live mwen, nou te ka wè ti cheve m te konsa nan live la. M just retire perik la ladan, m pral lave cheve m, so m just mare l. Ok, m just mare l pou m te vin fè ti videyo sa pou nou. Ti maro sa m sot koupe l paske m pral jete l. M sot koupe li, so m just di konsa, vin fè, ban m fè ti videyo a pou nou anvan m voye ti maro a jete. Ok, so ti videyo sa ap trè senp. Se m vin pale de moun, manman k ap mete timoun yo deyò lè yo gen 18 an, oubyen manman k ap mete timoun yo deyò lè timoun nan ansent, oubyen manman k ap mete timoun deyò lè timoun nan fè yon bagay, oubyen lè timoun nan pa bezwen obeyi yo, ok? So anvan n ale, pa bliye pou nou abone avèk chanèl la anvan n ale. Envite yon zanmi, fanmi, frè nou pou nou abone avèk chanèl la. And then vin tande ti konsèy la oubyen vin tande ti opinyon m. Vin tande lè fini pou m ka ale, pou m ka al benyen m al dòmi dòmi m. Ok? Ok, so, mwen menm, m pa di paran m te bezwen mete m deyò lè m te gen 18 an oubyen lè m te fè bagay ki mal. But, paran m t ap di m ke, e pa tankou manman m, but paran m t ap, tankou w konnen lè m se timoun, m nan 15, 16 an, m pa t bezwen obeyi l, m te toujou bezwen sa m, m te bezwen fè sa m vle, lè m vle, m pa t bezwen, ou wè, m pa t bezwen obeyi lwa lakay li, ok? So, li toujou ap trete m pou l ap mete m deyò, l ap mete m deyò, oubyen l ap voye m Ayiti, sit lobò sa, bla, bla, bla. But mwen menm, pou mwen menm, m pa kwè paran sipoze mete pitit yo deyò. M konnen, m ka konprann ke pitit ou ap ba w pwoblèm, pitit ou ap fè isi, pitit ou ap fè lobò, men m pa kwè timoun nan, mete timoun nan deyò e pa rezilta, mete timoun yo deyò a e pa solisyon, ok? Mete timoun nan deyò e pa solisyon, li pa janm solisyon pou mete pitit ou deyò. Ou mete l deyò, se pa bon l bon lè w mete l deyò a, ok? M kwè w konnen gen timoun ki bezwen al deyò, gen timoun ki bezwen soti lè yo gen 18 an, mwen menm m te di sa tou. M te toujou di lè m gen 18 an m ap soti kay paran m. Men m gen 26 an kounya, ok? M marye kounya, ale m prale, ok? Kounya m prale paske m gen 26 an, mwen marye. E pa poutèt m gen laj la non, paske m marye, ok? M marye, m bezwen al fè fwaye m kounya, e poutèt sa, m ap soti kay paran m, m ap soti kay manman m. So, m gen fwaye m kounya, m pral fè fwaye m avèk mari m, avèk fanmi m, m kreye pou tèt pa m, ok? But, mwen menm, mwen pa t janm bezwen soti kay paran m. M te di m te bezwen soti kay paran m lè m te gen 18 an, paske w konnen m se timoun, m bezwen libète, m bezwen freedom mwen, m bezwen fè tout bagay. So, of course, sa m te bezwen fè yo, paran m pa t ap dakò m fè yo anndan kay li. E poutèt sa, m te bezwen soti lè m te gen 18 an. E si e bon l te bon pou mwen? Non. Deyò pa gen anyen ladan. Lari a pa gen anyen, anyen ladan. Anyen ladan, ok? Menm si w timoun kounya, pou tout timoun yo, pou tout jèn ti medam yo kounya ki deyò a, ki panse lari a gen yon bagay ladan, lari a pa gen anyen serye ladan. Ok, pran sa, si nou pa pran anyen nan YouTube video m yo, oubyen si nou pa pran m serye, pran konsèy sa, ok? Lari a pa gen anyen ladan. Nèg la nan avèk kounya, 2 mwa, nan pa m ap di, m pa m ap di 2 mwa menm. On ane, 2 ane, ou p ap konn ki moun li ye ankò. 5 ane, ou p ap konn ki moun, ou p ap konn non l, ou p ap konn ki moun ki fanmi l, ou p ap konn anyen ankò. Paske w ap bliye moun sa, w ap bliye nèg sa, ok? Yo renmen, yo pran w lè w jèn, yo pran w lè w gen 15 an, 16 an, y ap di w pou w soti kay paran w, y ap ba w lavi, ou konnen y ap pwomèt ou tout bagay sa yo. Non, rete kay paran w. Ou pa yon moun k ap fòse w pou w soti kay paran w. Si paran w pa fòse w pou w soti lakay li, rete kay paran w. Peye ti chanm nan y ap fè w peye 250 dola oubyen 300 dola chak mwa w travay, peye l. Paske lè w soti deyò, ou pral peye mil konbyen dola pou yon chanm ou anvè konba fòm, lè fini pou w manje, pou w peye elektrik, pou w peye dlo, bil yo ap twò gwo, bil yo ap twò fò, ok? Rete kay paran w si w kapab, ok? Pa gen moun k ap di w. Pa gen moun k ap pouse w. Si paran w pa pouse w, m gentan di nou pa retire kò w lakay paran w. Ka lè fini paran tou k ap mete timoun yo deyò paske timoun yo pa vle obeyi yo, oubyen yo pale a timoun nan, timoun nan pa vle tande. Pale avè pitit ou, kontinye pale a pitit ou. Ok, menm si ou pale a pitit ou, djòl ou fè kim, ou pale a pitit ou, ou di l yon bagay, ou di l yon bagay jodi a, li vire demen, li bliye l, li fè menm bagay la, pale avèk pitit ou, pa mete pitit ou deyò. Mwen, m toujou pwomèt tèt mwen sa, m di m pa mete pitit, m pa bezwen mete pitit mwen deyò, ok, m pa bezwen mete pitit mwen deyò. M pa konnen si e pou eksperyans lan m te genyen lakay mwen, m te genyen avèk paran m, Men, mwen pa bezwen nan menm sitiyasyon sa pou m tèlman fache a pitit mwen pou m mete l deyò. M bezwen fache a, si m fache a pitit mwen, m bezwen pou pitit mwen vin sou mwen, m pale a pitit mwen, oubyen pou m al sou pitit mwen, m pale a pitit mwen. Pou nou gen konprann. Pou nou gen konprann ke sa w fè a l pa bon, sa w fè a m pa renmen l, kisa w ka fè pou fikse sa oubyen kisa nou ka fè pou nou fikse relasyon an. Ok, m toujou bezwen gen bon relasyon avèk pitit mwen. M pa bezwen pou m pa gen bon relasyon ak pitit mwen, pou pitit mwen ap kouri nan lari a, isit lè fini boup, on malè rive li, lè fini e reskonsab mwen li ye. Ok, reskonsab mwen li ye. M pa kyè si pitit mwen gen 30 an, 40 an, e still reskonsab mwen li ye. Pitit sa e mwen ki te pouse l soti andedan m, e reskonsab mwen pitit sa ye. Ok? So, mwen pa renmen sa menm. Paske kon, an m di nou, kon bann timoun Etazini, e pa pi bon yo pi bon pase timoun Ayiti non. Ou wè m di nou sa? Anpil timoun Ayiti, anpil timoun Etazini, se pa pi bon yo pi bon paske timoun ki Ayiti. Ok? Gen timoun ki Ayiti k ap pi byen viv ke timoun Etazini. Ou wè m di sa, ou wè nan yon gran peyi Etazini yo ye, Etazini se yon gran peyi yo ye, yon gran peyi li ye, ou vin la, ou ka fè tout sa w vle nan peyi a. Depi tèt ou bon, ou fè tout sa w vle. Ou ka doktè, enfimyè, m pa konn si doktè ak enfimyè menm bagay, doktè, enfimyè, ou fè biznis pa w, ou vann bagay pa w, ou baby, ou gade timoun moun, ou al lekòl, ou ka fè tout sa w bezwen fè nan gran peyi sa. But yet, gen timoun ki pa pran tèt yo. Gen timoun ki just vle al nan lari a, al pran pitit, al nan lari a, al fè sa, al fè lòt bò. Mwen menm, m konn kote m t ap ye jounen jodi a. Ok, m pa konn kote m t ap ye jounen jodi a. Paske mwen menm, m p ap di m se yon timoun ki pase mizè, but m pase mizè. Ok? Mwen p ap di se yon timoun ki pase mizè, but mwen pase mizè. M p ap di paran m te fè m pase mizè, non, paran m pa t fè m pase mizè, m te fè tèt mwen pase mizè. Ok, m te fè tèt mwen pase mizè, men m pwomèt tèt mwen pou m pa kite pitit mwen nan menm sitiyasyon, pou m pa kite pitit mwen antre, lage tèt li nan menm sitiyasyon oubyen nan menm predikaman. Ok? So, pou yon manman oubyen pou yon papa, pa mete pitit nou deyò. Gen lòt jan nou ka ranje sitiyasyon an. Gen lòt jan nou ka pale avèk pitit nou. Bò isit la, lè timoun nan pa vle tande nou, timoun nan pa vle tande paran nou, oubyen l pa fè si, yo mete l nan boot camp. Yo rele polis, polis la pran l, mete l nan boot camp, al fè yo leve fè, al fè isit, al fè lòt bò, lè fini, yo bagay. Wè yon ti chen y ap trene. Ok, yon ti chen y ap trene pou tou kon foutbòl. W al mete chen an kote, fin fè chen an chita, fin fè chen an konn jan pou l kaka, lè fini, yo mennen l bak lakay li. E yon konsa moun blanch trete timoun yo bò isit. Oubyen timoun blanch, yo pa met pitit yo deyò. Moun blanch pa met pitit yo deyò. Li rare, like, li vrèman bagay pou wè moun blanch ap mete pitit yo deyò. Pitit yo gen 50 an, yo still lakay yo. Pitit yo gen 60 an, yo still lakay yo. Ok? So, pa tèlman kouri pou soti kay paran w. Pa gen anyen deyò a. Ou pa kyè tou. Ok? Pou moun, tankou la, si w pou yon fanm, si w pou yon fanm lè fini, fanm nan ap di w, ok, so si w pou yon fanm ou renmen avèk fanm nan, e pa menm marye w ko marye ak fanm nan, lè fini fanm nan ap di w, fò w mete l nan kay, fò w retire kò w kot manman w. Si w poko prepare, voye fanm sa ale. Fanm sa pa pou ou. Si w pa ka jwenn yon fanm ki vin nan lavi w pou di, cheri, n ap travay ansanm, pou nou gen kay ansanm, pou nou gen biznis ansanm, pou nou fè isit, pou nou fè lòt bò, voye l jete. Ok, voye l jete. Pa gen moun, pa kite moun ap vin deman, pa vin di men nou pou ap di konsa, oh, men sa pou fè, men sa pou fè, mete yo nan yon kay, men machin pou achte pou yo, men sa pou fè, men sa pou fè, kijan pou trete pitit ou. Pa fè sa. Lè fini, manman k ap voye pitit soti, manman k ap voye pitit jete pou gason yo, pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa voye pitit ou jete pou jèn gason. Pa voye pitit ou jete pou jèn gason. Nèg yo tou, pa voye pitit ou jete pou jèn fi. Ok, si moun nan antre nan lavi w, li pa ka aksepte pitit ou, I'm sorry. Voye l ale. Ok, si w gentan gen pitit, lè fini moun nan vin jwenn ou a pitit. Si moun nan vin jwenn ou a pitit, fanm oubyen gason, yo vin jwenn ou a pitit, yo pa ka nan pitit ou oubyen nan lavi w avèk pitit ou, I'm sorry, moun sa pa pou ou. Ou pa ka kenbe moun sa, pa fè sa, ok? M konnen m soti sou sijè a, but nou konprann mwen, pa voye pitit nou jete, ok? Pa voye pitit nou jete paske e nou menm ki fè pitit nou. Pa gen moun ki te ede nou fè pitit nou. Lè nou te nan lopital, nan yon kabann lopital la, pitit nou, ou te lopital, ou te nan lopital la pou 1 jou, 2 jou, 3 jou, ou t ap fè pitit ou anba doulè, san medikaman, ou bay pitit ou tete, tout bagay sa yo. Pa voye pitit nou jete, ok? M konnen timoun, timoun gen tèt di vre, mwen menm m te gen tèt di. M te gen tèt di anpil, anpil, anpil. So, m pa ka ap voye Ivy jete paske li pa tande m, oubyen li pa vle fè yon bagay ke m pa renmen. Oubyen m di l yon bagay li pa vle fè, m di l al lekòl li pa vle al lekòl, oubyen m di l lave veso yo li pa vle al lave veso yo pou m voye l jete poutèt sa. Non. Ok, non. Timoun nan ansent avèk 18 an, e pa jete pou jete l. E pa jete pou jete l. Se pa deyò pou mete l. Ok, lè w mete l deyò a, ki moun ki pral teke l? Papa pitit la pa bezwen pitit, papa pitit la pa vle nan lavi l. Menm si papa pitit la te bezwen pitit li, menm si papa pitit la te bezwen nan lavi l, pa voye pitit ou deyò poutèt sa. Pa anpil paran ayisyen renmen voye timoun deyò poutèt yo ansent. Poukisa nou fè sa? For what? Poukisa? Lè fini kou pitit la fèt nou bezwen fè fil avè l, nou bezwen fè file income tax avè yo. Pa fè sa. Ok, pa fè sa. Pa di moun pou yo jete pitit yo, pa di moun pou yo mete timoun yo deyò. Pa di moun piga yo. Epi tou lòt moun ki ap mete bouch yo nan biznis nou. Pa kite moun mete biznis. Pa kite lòt moun mete bouch yo nan biznis nou. Lòt moun ap di yo voye l jete deyò. Bon e pitit ou li ye, lè fini w ap kite lòt moun di w pou voye pitit ou deyò. Poukisa? Pa kite lòt moun di kijan pou kontwole pitit ou. Pa kite lòt moun di w kisa pou fè a pitit ou. Paske lòt moun nan pa konn sa ou andi, ki sa ou fè, ok? Ki sa ou fè. So pa fè sa. Mwen menm m toujou pwomèt tèt mwen. M di depi m gen pitit, m pap janm voye pitit mwen deyò poutèt li ansent oubyen poutèt l ap pale avè m lèd. Kominikasyon, pale avè pitit ou. M ka fache, pitit mwen ka fache, nou ka pa pale, men m pap janm di pitit mwen soti. Ok? M ap gen lòd lakay mwen, m ap gen lwa lakay mwen, yeah. Men m pap janm di voye w jete. M pap janm di w pran pakèt ou soti. M pap janm di ale. Poukisa? Pa fè sa. Pitit la e pitit ou li ye nèt, nèt, nèt. Lè w mete l deyò a, kounye a bouk vin tonbe sou bounda w, li menm li vin rich. Ou kwè pitit sa ap gade w? Ou kwè pitit sa ap vin ede w? Non. Ka gen de pitit ki rayi manman yo pou lavi. Gen de pitit, gade, gen de blanch isi, tèlman yo rayi manman yo, yo pito mete manman yo nan nursing home. Nan yon kay, dekwa ke pou manman yo ka, pou paran yo ka mouri pi vit pou yo ka pran kòb. Pa fè sa. So, di m kisa nou panse anba ti videyo sa. Pa bliye pou nou abone a chanèl avan n ale. Envite yon zanmi, fanmi, frè nou pou nou abone. And then, di m sa nou panse. Ok, paske bagay sa, li pa fè m, li pa chita avè m byen, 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 byen. Sitou pou ti pitit fi. Lè w gen pitit fi, e pa timoun pou kenbe di menm, menm, menm. Pa kenbe pitit ou di. Nenpòt ti fi e ti gason, men ti fi pi mal. Pa kenbe pitit ou di, paske lè w kenbe yo di, ou vin fè yo pi pa bon. Ou fè yo pi pa bon. Ou fè yo pa bon menm. Lè w kenbe yo di, yo pa ka al deyò a, yo pa ka si, yo pa ka fè lòbò, pa kenbe pitit ou di. Bay pitit ou leson. Mete moral nan pitit ou, men pa kenbe pitit ou di, di, trè di. Anba, pa fè sa. Pa fè sa, li p ap bon. Paske pa m te kenbe m di anpil, gade m. Pa m te kenbe m di anpil. E pa m p ap di m te konn ap fè move bagay nan lari a, men lè m gen chans pou m fè move bagay la, m fè move bagay la. Lè m gen chans pou m fè move bagay la, m fè move bagay la, paske m konnen m p ap ka soti ankò. Pa m p ap kite m soti ankò, m p ap ka fè anyen. So, pa fè sa. Pa bliye pou nou abone, e m ap wè nou nan lòt videyo a.